Vito Official Production. Bilek e Princess Tika. Lanmou ou enterè? Bob Mike Beats. MVL au studio. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. L ap di w fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. L ap di w fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou mèt pa ou yon jou l ap rete kè ou. Depi w ta vin raze l pa p rete prè ou. Ou pa p wè l kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Ou mèt pa ou yon jou l ap rete kè ou. Depi w ta vin raze l pa p rete prè ou. Ou pa p wè l kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Lanmou alèkile toujou sou dout. Sinonim de lamè ki pa gen bout. Pandan ou gen nan men w ap byen pase. Lanmou an bèl men lè w tonbe moun ou avè l ap Li rele m menm pou m vin di w sa paske l konn ki moun ou ye. Vandredi si Dye vle fèt la. Vandredi si Dye vle pou vin nan fèt la. Dayè li te gentan di konsa ou konnen kwarantèn la, yo pa pil moun pap ka vini nou menm menm fanmi nou la. Wa rete kole dèyè w lakay ou pa ale. M prale kouzin oh. Hey, E pou sa m te vin la wi paske lakay ou e ou pap vin ka moun mwen m pa vin lakay ou. E tonton m ki te voye m kote w fò m te vin la. M pa rete pou mwen m ale. M al met w deyò a. Mwen vin ou vin pou vin bat mwen la. M ap tann ou pou monte mennaj la. Ebyen ok, lè l la. Pou le moman l poko la. Fi sa cho pou pa fè mennaj, mennaj. Kote m jwenn a mennaj sa? Kote m gentan? Ou cho, w ap tann wi. Tann lè a. Èske sa se lanmou? Pa kwè sa se lanmou. Si w pa gen tan pou mwen, ou vle fè tout pou ou, non, non, sa pa lanmou. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. Mezanmi kote Love toujou dat sa map tann li e soti m pral soti mwen pou m pa janm ka rive. Si m te konnen depi lè l te vini an m te tou ba li kle kay la, m pa tap menm ret pèdi tout tan sa ret tann li. Oh wen. Oh sista kòman w ye la? M anfòm wi. M anfòm wi. M konnen w pap vin ankò, m se soti la m al soti la wi. Ah m te pran ti tan paske m fè Uber pou m vini. M pa t janm ka jwenn Uber. Vini kot malèt ou? Ah m pral dèyè malèt la aprè ou konnen. M pa vle vin avèk twòp anpil bagay. M ap mete la. Epi ou menm m ap tann la m soti wi, soti m ta pral soti wi sèm. Ah vre? Kote w pral la? M pral penyen lòt bò a la m pral penyen. Wi, m t ap tann m ba ou kè paske m konnen w pap vin ankò. Non, ou konnen depi maten m te tèlman okipe epi mesye an te la tou, m t ap travèse avan m ale. Sa fè m potko vini wi. Enben mesye an ap tou ba w kle kay la paske m pral soti konn fò m al penyen. Sa se rimòt baryè a, sa se kle chanm nan, kle beny nan, kle kay la, kle antre a. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kounye a la w ap soti la, ou pap retounen non, epi ou pral tounen, ou pral fè anpil tan. Enben ok, enben ale. M pral met sa yo anlè a? Dakò. Èske se lanmou ou enterè? Ou mèt pa ou yon jou l ap rete kè ou. Depi w ta vin raze l pa p rete prè ou. Ou pa p wè l kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Men sa m t ap gad la. Anfen, pa gen ti trankilite avèk mesye sa. Toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. L ap di w fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou mèt pa wo yon jou l ap rete kè w. Depi w ta vin raze l p ap rete prè w. Ou p ap wè l kòm twal gaz pou seche plè w. Èske se lanmou ou enterè? Ou mèt pa wo yon jou l ap rete kè w. Se fèmen, m ba ou, met tèt ou byen dwat kòmsi ou pa wè si m chita la. Èske se lanmou ou enterè? Lanmou alèkile toujou sou dout. Wi, sinonim de lanmè ki pa gen bout. Toutan, pandan ou gen nan men w ap byen pase. Lanmou an bèl, men lè w tonbe moun ou avè l ap fou sou wout. Se ki la? Monchè, m pa wè w la. M pa wè w paske m konnen tèt dwat m prale, paske lè a rive sou mwen, m pral nan sèvis menn. Epi, sa fè m pa wè w menn. Eskize m menn, paske m pa wè w. Afè pa w ou konvèti kounye a? Ah monchè, bon ou konnen jan tan ye la, m oblije konvèti lontan sa menn. Epi ou antre nan touye moun, ou konvèti, levanjil sa kòman w ap bay li la? Touye moun? Ki moun m touye frè m? M enfòme de tout bagay wi mèt la. Yo menn, ki kote w jwenn bagay sa menn, ou enfòme? Ok, tout sa pa enpòtan. Ban m kòb la. Monchè Bolo menn, monchè m te gen yon ti pwoblèm brother m, se sa k fè m pa rive sou ou menn, men. Kòb la, lajan m nan men w, wè mawon, epi peye kòb pou kòmsi pou w fize bibwi li, se sa pwoblèm nan? Mwen menm ki peye kòb pou m fize bibwi li a, Bolo? Wi, wi, m enfòme de tout bagay. Monchè baz mwen, ki kote w jwenn a baz sa baz? Monchè w pa konn sa w ap di a nan. M pa nan kesyon baz, fò w bay kòb la menn, paske si w jwenn kòb pou nan peye pou w fè moun mechanste, si w dwe tou fòk ou ka peye menn. Sa w ap di a serye menn? Serye. Monchè frè m, antoulèka se nan sèvis m prale la brother m, m gen nimewo m ap rele w menm ok. Ey, kounye a w ban m presyon la. Bon ou ki dwe m, mwen pou ki ta prese m pa prese, e kounye a w ap pale m de w ap prale nan sèvis. Ey, se pou kòb m te prete w, se yon kòb yo te ba w ban mwen. Ou sipoze respekte sa k pa pou ou menn. Monchè Bolo, se pa fòt mwen baz. Paske se jèn ou ye, se jèn mwen ye. Nou te ka gen pwoblèm nou menm. Woy, se bagay sa m pa ka tande a lè misye ap di m konsa w m te ka gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou gen? Bon ou gen lajan w ap peye pou fizye moun, pandan se tan mwen kòb mwen nan men w. Baz mwen si son nèg ki met sa nan tèt ou retirel tande baz. Diskou sa pa konvenk mwen mèt la, fè ki kesyon pwoblèm nan, pa pale m de bay pwoblèm. Antoulèka Bolo, monchè, m pa janm di w ke m pa di w, m ap rele w brother m ou wè sa m di w la, pou m jere w menn, m ap depoze kòb la pou ou. M ta swete lè w rele m, diskou w konvenk mwen menn. Non, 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 m ap peye w. Pa pale m de pwoblèm, paske si w gen kòb pou w peye fè moun mechanste, ou konprann, paske se pa kòb m te prete w, se bon w ban m li, ou pa sipoze pran kòb sa pou itilize pou fè moun mechanste menn. M pa renmen lè w di sa, m pa ka moun legliz w ap oblije tande l. W ap oblije tande l, bon se vre. Antoulèka Bolo, wa eskize menn kòm se jèn mwen ye, se jèn ou ye tou, sa te ka rive w frè m, m ap rele w brother m pou m peye w. Paske mwen menm m pa renmen M ta swete diskou w konvenk mwen lè w rele m menn. Wè sa m di w la frè m. Ebyen pa gen pwoblèm. Antoulèka, wa eskize m sou sa menn. Gen pwoblèm menn. M ap rele w wi frè m. Met telefòn ou disponib, m ap rele w. Dakò, li toujou disponib. Èske sa se lanmou ou enterè? Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Ti mesye, malfektè nan peyi pou fizye moun nan pote bib legliz. Bon levanjil sa kòman levanjil sa ye? Ou fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se pa lajan pou l konte. Ou fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou mèt pa ou yon jou l ap rete kè ou. Depi w ta vin raze l p ap rete prè ou. Ou chita ap gade sa, sa. Èske se lanmou ou enterè? E se pa sèlman nan konkou a nèg la rete, e nan konkou a l ap gen di kanmenm. Nèg sa bat kò l mesye. Ou pa pran kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Kè ak bonte, poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. L ap fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou, se ba l lajan pou l konte. L ap fè l toujou bèl pou li, avni pa konte. Bonswa, kòman w ye? Mwen la. M ap plede rele w nan telefòn, m pa ka jwenn ou. M vin kote w. Ah, telefòn mwen te sou silans. Kòman telefòn ou sou silans? Te gen yon bagay m t ap regle sou. Mwen pa ka konnen w gen moun deyò pou telefòn ou sou silans. Men, m ka pa di w. M janm konnen gen moun deyò. Ou t ap regle yon plan m te genyen, m sèt sou telefòn nan. Di mwen pase kòman w ye. Mwen byen, m poze dòmi. Mwen la, m ap swiv ou. Sa w p ap swiv mwen? M pa bay. M manke pa felisite w cheri, vrèman bèl wi. Mèsi. Mwen panse jodi a e fèt ou. An pasan, m vin la e yon bagay m vin di w wi. Men kisa l ye la cheri? M vin di w tonton m rele m li envite m pou m ale fèt li ap vandredi pou m al nan fèt li a pou m vin di w pou al ansanm avè m. Vandredi cheri? Demen si Dye vle vandredi cheri. Wi demen si Dye vle vandredi. Epi e kounya w di m sa cheri? Mwen menm tou m pa t konnen, m pa t raple m bagay konsa, m pa bagay sa pa vin nan tèt mwen se kounya tonton m rele m li di m sa epi fini m fin pale avè l m ap pede rele w menm pou m di w sa m pa jwenn ou e m pa bezwen lòt moun pou al ansanm avè m nan fèt la ke w menm. Ou prale? Ooh tèt chaje. Se pi move lè wi te ka envite m nan fèt sa. Kòman ou pa gen rad pou mete sou w? Wi cheri mwen gen rad pou m mete men al nan fèt tonton w pou nou pral avèk de men nou konsa li pa fè sans ditou cheri. Eey si se pou sa ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou wè tonton m? Tonton m son moun ki gen nenpòt 8 nevan nan peyi a. L ap travay, li pa gen madanm, li pa gen pitit. Sa w konnen l fè a kòb li? Li travay, li fè sa l bezwen a kòb li, li pa gen pa nan anyen. Si se pou kado pou m ta pot pou tonton m, e t ap on foli l te ye, m pa menm bezwen touye tèt ou pou bagay sa yo. Cheri, menm ke moun nan genyen an vrèman, l ap toujou ap gade sa moun k ap vin nan fèt yo pote. Non, tonton m pa konsa cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, tonton m pa konsa, ok. Cheri, m pa wè kòman m prale, men m pa oblije dezobeyi w. Nou prale, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou mwen menm, ni pou m ta chik chèk chòk, dayè ou konnen kounye a peyi a la e fredi epi karantèn moun nenpòt jan yo bon. Epi tonton m pa bezwen anyen nan men nou. Olye l bezwen nan men nou, e ba nou l ap ba nou. W ap wè n ap rive nan fèt la, l ap tou prèt a ba nou tout sa l genyen. Li pa bezwen afè nou. Antoulèka, ou pral ansanm avè m. Ou pral ou pa prale? Tèt chaje. Non, cheri, m pa ka dezobeyi w, sèt. Ou se mennaj mwen, si m dezobeyi w, se tankou m di w al chache yon lòt moun pou akonpanye w, men m ap eseye m ale, men jan m ta dwe prepare m pou m ale a, li p ap ka konsa paske ou envite m nan fèt kabrit sou pla. Ou gen rad pou met sou ou, ou pa bezwen nan tout bagay sa ok cheri. Jis, sa m te bezwen ou di m ou pral avè m. M pa bezwen ankò. Ok, dakò cheri. Kontan! Ok, ok. Menm ke depi maten ou pa rele m pa pale avè w, menm ke m fin di w sa, m poko fin avè w non. Non, ou pa. Ou met telefòn ou sou silans, m pa ka jwenn ou, anplis tou ou menm ou pa rele m. Ban m al lakay mwen kòm e sa m te Non men, Jay men ou konnen gen difikilte a travay la, lè w ap travay ou pa oblije yon telefòn, se sa pwoblèm nan ok. Men mwen, e sa m te vin. Kòm ou di l fè fredi vrèman, Li fè frèt deja bon m ale, m p ap rete anpil non. Ebyen ok, baby. M ap mete w deyò, m ap rele w. Ebyen ok. Ok, atò. Ah, m trè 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 kontan ou prale nan fèt la avè m. Mwen menm tou m kontan men. Ok. Dakò, pa pwoblèm. Gad on fanm mesye. Ou kwè m ta gen ase kapasite pou m ta posede fanm sa? Sa se chwa Bondye. Malgre mwen moutre l tout difikilte k genyen pou mwen pa ale nan fèt sa, li pa asepte. Li pwouve m se lanmou l ap chache, se pa enterè. Se yon fanm konsa pou tout nèg ta dwe genyen. Fanm ki pa baze sou enterè, ki baze sou lanmou. Ou mèt pa wè yon jou l ap rete kè ou. Depi w ta vin razè l p ap rete prè ou. Ou p ap wè l kòm twal gaz pou seche plè ou. Èske se lanmou ou enterè? Lanmou alèkile toujou sou dout. Wi, sinonim de lamè ki pa gen bout. Toutan pandan ou gen nan men w ap byen pase. Lanmou an bèl men lè w tonbe moun ou avè l ap fou sou wout. Pandan poul ou te lò vin krizokal kounya. Se te papi bebe pa gen sa yo kounya. W ap wè jan l ap flète w lè w gen. W ap travay depanse de ou moun nan pa sousye. Li p ap lave w sèvyèt pou siye figi w si w swe. Depi lajan tonbe se ni pran li al banboche. pwoche, aprè sa bon dandi nan kay la ou pa menm. Sa k fèt la, bòs? Mwen toujou la. Nou la, m trankil. Di jodi a m ta sipoze travay, men m oblije pa ale, pa rapò m te oblije ba w love la. Non, ou se bon, se gason mwen ye, patnè mwen ye, mwen pase m te envite w nan fèt lan. Se fèt anivèsè m jodi a. Non, met chita gason, met chita kote w vle menm. E kote moun ap fèt la a? Ou konnen, moman sa yo, ou konnen se moman kwarantèn nan, nou pa ka envite anpil moun. Paske ou konnen moman sa yo, chilyen yo ap ba moun multa, yo di ke 5 moun sèlman ou ka envite. Se youn des rezon ke yo konnen m pa envite anpil moun, men kanmenm gen kèk moun ki ki pou vini pa twò lontan la. Ya. Gason, kisa w pran la pase m gen tout bagay la nan tèt m. M pa konn gen kòk la, m gen Black Label, m gen whisky ankò, m gen Chivas. Mwen ban m yon ti Chivas. Bon, Chivas, ebyen pa gen pwoblèm gason. Pase bò isi a nou pa gen pwoblèm, m gen wonm Barbancourt osi. E sa k ap fèt pa twò bon bagay yo ye semèn nan. Non men ban m Chivas la, Chivas la pi delisye. Pa gen pwoblèm, ou gen Belize tou, paske m gen Belize. Chivas la, ban m Chivas la, Chivas la. Pa gen pwoblèm. Lè m bwè li fè m byen. Ebyen nou pa gen pwoblèm gason. Bò isi a nou gen tout bagay nèt. W ap mete ti mizik pou distrè w pandan moun yo poko vini an. M pa mete ti mizik la wi. Èske w pran kèk ti melanj? Non, m pa fatige w. M pa renmen melanj. Ebyen pa gen pwoblèm. Gason bò isi a nou pa gen pwoblèm nenpòt se lakay Joshua ye. Se fèt Joshua. Wè sa, pa gen moun. M oblije ba w love la paske nèg kon ou pa merite absans mwen, ou konprann. Apre sa, pa mete ti mizik an atandan medam yo poko vini. Non, m gen tandans mwen pa vin la anpil toutalè la paske m te envite yo. Ah, ok. Bagay nèf. Nèg yo ye wi. Mizik moman wi. Non, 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 pase ti mizik sa se sa w pase sa. Wi, wi, monchè. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou se ba l lajan pou l konte. L ap vle w fè l toujou bèl pou li avni pa konte. Ou konn plante relasyon ou sou kè ak bonte. Poutan patnè ka vòlè e sou pòch ou konte. Li pa bezwen lanmou se ba l lajan pou l konte. L ap vle w fè l toujou bèl pou li Li dèyè l ap vini, li te di m l ap vini. Mwen la. Ou pa mete men nan figi l. Konsa l fè mwen. Kisa w pran la? Sa w pran la? Byè m tande mesye a bezwen. Se pa pandemi an, mwen kwè ki Diego t ap fè la, li te byen planifye fèt la. Non, men. Gen chanpay, gen Belize. Oh, m konnen w te gentan pete chanpay la dèyè m wi. Non, bon, non, bon, tonton vini. E kouman Nènès mwen li poko vini? Anben n ap tann Nènès vini. Wi, pa gen pwoblèm, nou gen ti bagay chanpay la pou nou, ti gato, nenpòt sa nou bezwen. Kou Nènès vini n ap pete chanpay. Anben nou pa gen pwoblèm. Men limena a rive. Ah, men limena. Kon yo pa t ap vin ankò, yo kite m rive la ankò la. Ou pa janm pa an reta. Pa janm. Frè, ap se pou lontan pa janm wè w. M panse w pa t ap vin ankò. Bon anivèsè an pasan. M swete tout bon bagay yo pou kontan. Swete pou gen bèl konsa. Wi, e fò w kale men limena. Eh, tonton wè limena? Wi, gen moun la. Salye, salye, salye. Bonswa. Kouz sa w te menm? A pa mwen, mwen vin fete a tonton m. Enben kouz kòm ou pa vle, ou pa t janm te vle prezante m mennaj ou a, ou sere l ou pa vle m ba w l, se pou m pa pran l, m pa konn poukisa. Enben men mennaj mwen an, se Wendy. Mennaj ou? Wi.